Se mwen menm avèk fanm nan te bay, men sa se nimewo Camille. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Jesus is Lord. Eh, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça. Là, c'est... M pap chat mwen menm. Bro, men sa m fè, sa lavi a. Nou vle ban nèg lajan, li pap travay. Ou ka fè pèsonalite moun ou menm. Bay mwen kou sa non frè. Bèl mi avè m, bèl mi avè m. Bèl mesaj k ap tonbe moun bagay serye. M ap fiste w la. Bilye ba w la, ou pap travay, pran bil la. Ti foto k ap tonbe la, ti foto k ap tonbe la. Ou wè akòz telefòn nan pran nan mwen la, yon mizik ki vin nan tèt mwen la. Mizik nou pral lage wap bay la. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer tout ça. Fè liy nan frè, fè liy nan. Bonjour, bonsoir mes amours. M pral prank Louma pou nou. M te konn ap pale, kisa m te konn ap di? M te toujou konn ap di l, ok, m te toujou di l m renmen, m te deklare l ke m renmen l, men li menm li panse se yon bagay serye. Jodi a m pral prank l, se pa serye ditou. M pral rele l epi pou m tande kisa l ap di. Nayou, vin non. Vini. M pral rele l pou m ka di l sa. Oubyen nenpòt lè li pral ban m randevou. M di l vin lakay. Hein? M di l vin la. Fi vin lakay la jodi a? Wi, paske. Li pral di m l ap travay, se pa m ka ba l yon lòt jou. Ou pa panse sa vre? Li ka di sa, men eseye kanmenm. Timoun, depi lotre jou m te bezwen fè l sou li. Mwen pa t janm gen tan. Men m pa wè non l. Ok, men li rele m. Alo. Mwen byen, e ou menm? Ah? Ou gentan rive nan travay ou? Non, di m sa w ap di m nan. Ou konnen, bagay m t ap pale ansanm avè w la. Hein? Afè bagay m t ap pale ansanm avè w la. Epi tou m gon bagay m pral fè, m bezwen fè yon bagay tou m pa konnen e kilè m ka fè l. Men m panse m ka al fè l demen si Dye ve. Tande la. On ti tatou m bezwen fè. Oh, no, no. Poukisa tatou a bon? Tatou, tatou, poukisa bon? Pou m fè tèt mwen plezi. Ah? Enhen, m mèt al fè l. Ey, ban m di w. On bagay m bezwen fè mwen, kilè m ap wè w? M pa ka tann ankò non, m pa ka tann ankò. M pa ka tann ankò paske m anvi wè w. M ap vini demen. Ou anvi m demen, m pa konnen, m gon anvi. gon jan m ap fè wè w. Mwen jodi a, jodi a m te bezwen. M di w konsa, e jodi a m te bezwen fè sa, mwen menm depi se pou demen si se fè ou mèt bay vag. Wi. Bon, e jodi a m anvi a. M gen al travay. Ou gen al travay oh oh. Èske m ka ale Loukavoul kounya? Non, m pa ka al Loukavoul kounya. Sa w gen ou pa ka vini an? Èske, èske, m pa konnen tou èske ou p ap pran sa mal paske ou konnen, m pa konnen. Paske ou konnen ti mennaj mwen ap jwe nan menm pwodiksyon an. Hein? M pa gen anyen m ap pran mal ou ka pale avè m. Paske m bon ou konnen m pa vle pou pran sa mal paske m pa ta vle pou si pou si l ta konnen nou fon bagay konsa. E mwen m anvi w. Non, èske m di w konsa èske èske l ta konnen èske l ta konnen mwen m avè w ta rive nan yon bagay. Se sa ap rete an nou mwen menm ansanm avè w. Woy! Mwen menm tout bon moun, m pa fè anyen ka enposib nan relasyon sa. An? Mwen menm tout bon pa gen anyen k ap enposib nan relasyon sa m di w. An ebyen ok pa gen pwoblèm. Men men jodi a pou vini ou pa ka vini jodi a? Ann pale a midi non. Bon m di w, ou te ka ou ka mande epi ou di konsa ou gen yon pwoblèm, ou gen yon pwoblèm ou pa ka rete epi ou vin kote m. Hein? Genlè w pa tande sa m di w la. Ebyen si w pa ka vini ebyen ok pa gen pwoblèm. Apre sa nou tou nou tou fini a. E koulye a pou tou ban m repons lan si w ap vini oubyen si w pap vini e jodi a paske jodi a m gen anvi a e jodi a m bezwen. Ou pa gen kòb machin jodi a pou al Loukavil, ou pa janm gen kòb. Mete w nan plas pou konprann mwen. Poukisa? M konn, m konn sa k fè w di sa, m konn sa k fè w fè sa, paske e mwen menm ki deklare w la. No, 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 no. Kisa? M pa renmen jan w aji a. Wi, e sa k fè sa, si tou moun, si se ou menm ki te fè l, m te rele w, m te di w m bezwen te fè tèl bagay, tèl bagay nan moman w, ou t ap fè tout. Tout sakrifis pou te vini. Kisa? Ou pap kite m pale avè m talè, se tou banm tou di m sa wap di m nan la epi dja m fini. Entènèt mwen pral fini, entènèt mwen pral fini paske m te fè entènèt pou 5 jou, entènèt mwen pral fini la jodi an. Depi dimanch m te fè l. Entènèt mwen pral fini a 10 è a. M konprann ou paske mwen menm ki te deklare w sa, enben ok pa gen pwoblèm. M ap vin Oh no! M pa renmen sa, epi wap fache sou mwen. Wi m fache, m fache. Ou byen konnen lè yon moun di w bagay, yon moun gen bagay sa yo, li pa, li pa dous. Ou pa, ou genlè pa konnen. Baby m ap rele w talè, please. W ap rele m talè, please. W ap rele m talè vre. Entènèt mwen pral fini m di w a 10 jè, ou di w ap rele m talè. M ap rele w talè. W ap rele m talè? Yeah. Mwen m pa kwè non, m pa kwè. Mwen men jodi a m te bezwen depi w pa vle. Dja, kòm tou. Pa fè sa cheri. E vre? M ap rele w talè. Ebyen ok. Pa fache non. M deja fache wi. Ah? Woy! Ou mèt fache kounye a epi m ap fè kè w kontan talè. W ap fè kè m kontan talè a kisa w ap kite rive? M ap rele w talè cheri. Eyy. Tann mwen. Poko fèmen non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Hey! Mwen bagay sa ka mennen koze. Anmwe! Mezanmi! Men Dimazo! Men Dimazo, èske Dimazo konnen Ti Lè pa jwe nan menm pwodiksyon ansanm avè l? Ki li mennen kòt devan li kòt p ap lage. Hey, yo kite! Anmwe!